Lapolis nasyonal la kontinye mennen operasyon toupatou sou tèritwa peyi an pou demantle tout rezo gang ki toujou gen nan lide yo pou simaye latwoublay nan mitan popilasyon an. PNH la k ap batay sou tout fwon lanse yon operasyon kont gang Kraze Baryè a ki gen nan tèt li Vitelhomme Innocent k ap opere nan Pènye, Tòsèl. Operasyon sa yo ki entansifye depi mwa janvye 2023 a ap kontinye dewoule. Gras ak jefò PNH la deplwaye, plizyè inite espesyalize rantre nan fyèf gang Vitelhomme Innocent. Nan kad echanj kout bal ak lapolis, plizyè bandi tonbe ak plizyè materyèl konfiske. Pandan lapolis ap mennen operasyon kont gang Kraze Baryè a nan Tòsèl, alòske nan wotè Petyonvil, patikilyèman nan Tomasen ak Laboul, fòs lòd yo t ap mennen nan menm tan sa a operasyon kont gang Ti Makak la. E nan kad operasyon sa a, chèf gang Ti Makak ta pral mouri aprè l te resevwa katouch nan echanj kout bal ak lapolis. Pandan entèvansyon an, fòs lòd yo libere yon kenzèn moun ke gang Ti Makak la te kidnape. Plizyè bandi tonbe, lapolis rive konfiske tou plizyè zam ak divès lòt materyèl gang Ti Makak la te konn ap itilize. Mete sou sa, lapolis rive rekipere plizyè veyikil bandi sa yo te vòlè. Aprè demantèlman gang Ti Makak lan, aktivite yo kòmanse reprann nan zòn lan. Yon polis nasyonal ki jounen jodi a an mòd operasyon akoz plizyè fwaye gang ki epapiye divès kote, tankou nan Kanaran, Onavil ak Sous Matla. Se menm mobilizasyon an tou nan depatman Latibonit, operasyon pou demantèlman gang Savyen, Kokorat 100 Ras, ap rapousib. Wo kòmandman PNH lan montre yon lòt fwa ankò volonte l ak detèminasyon l pou konbat gran banditis la sou tout fòm nan peyi a. PNH la ap ranfòse chak jou prezans li nan Gran Ravin, Savann Pistach ak Vilaj de Dye. Nan lit PNH la ap mennen kont gran banditis la nan peyi a, lapolis la kontinye konte sou bon jan kolaborasyon popilasyon an.